Clara, jounen jodi a mwen menm Kedji, ki te prè pou fè nenpòt bagay pou ou. Jounen jodi a Clara, mwen menm Kedji, ki pase yon pakèt mati pou ou. Jodi a w pran desizyon pou w di w kite m pou w al renmen ansanm avèk bon zanmi m. Kijan w santi w Clara? Se premye fwa yon fanm oubyen yon gason te pase mizè nan yon relasyon epi yo rive nan yon moman yo pa ka kontinye yo bay vag? Talè, sa w gen w plenyen konsa? Poukisa w fè chen nan pye m konsa? M di w m pa bezwen w Kedji, mwen pa vle w ankò. Clara, bouch ki te konn ap di li pa gen dwa janm kite m yon jou a. Se li k di l pa bezwen w. Clara, èske sa bon sans ou ap fè sa w ap fè jounen jodi a la? Yeah, sa bon sans mwen, mwen fè l, ok? Mwen pa renmen w ankò, se Trace mwen renmen. Pandan Trace se bon zanmi m. Ki te mele m, premye fwa sa fèt? Bon, si m te renmen papa w, m te gen dwa pase men m pran papa w? Clara, Clara, ki kè w genyen? Kijan w santi w lè w a Trace pou w ap reflechi mwen menm ki ta al prezante w Trace? Epi jounen jodi a, se sa w ban m kòm rezilta.